Le peuple, enfòmasyon sa m bay yo, se enfòmasyon ki vin jwenn mwen. Sa vle di, se moun mwen k ap viv Kanada ki ban enfòmasyon yo. Se pa mwen k ap viv Kanada. Men ou konnen gen moun dèfwa ki konn gen enfòmasyon yo pè lòt moun ni. Men konsa tou gen anpil bagay, chak moun fè eksperyans pa yo diferaman. Gen moun ki antre Kanada sou eksprès, gen moun, gen plizyè jan moun antre Kanada. Men yon ti jan, Kanada se yon peyi ki yon ti jan difisil, ki piki lè l ap chwazi moun pou l antre lakay li. Se sa k fè m di se pa t mwayen sa, gen anpil moun ki pa t ap antre. Men chak moun fè eksperyans pa yo diferaman. Nou pa bezwen fè gwo diskisyon, gwo kòmsi joure moun anba pòs la. E tant gen plis diskisyon sivilize, kòm n ap viv nan yon peyi sivilize, bon n pa anvi sivilize. Tant gen plis diskisyon sivilize, paske lè n ap fè diskisyon sa n ap chache, n ap chache yon solisyon. Ok. Tant gen plis diskisyon anba pòs lan, konsa tou n ap pote plis limyè pou moun k ap vini yo. Lè moun ap vini, gen anpil bagay, angiis n ap pede joure, joure lòt pou yon vye bagay ki pa menm itil nou anyen. Pito nou eseye fè moun yo konnen lè yo vini, men kisa pou yo fè, pou yo jwenn asistans pou pitit yo, men kisa pou yo fè pou yo jwenn asistans nan men leta pou kay, pou tel bagay, ke n ap pede joure anba pou sa. Pou yon lòt ti konsèy m ap pote pou nou, pou lòt, pou moun k ap pran wout la yo tou, make sure ke nou gon, kòman sa di, kòman sa di, make sure ke nou ta gon story, kòmsi yon istwa ki plizoumwen konvenkan. Paske dèfwa lè ou tande nou rive konsa, e lè n rive n ap fè, n ap bat tèt nou pou n kreye yon istwa, pou n ka jwenn refij, lè konsa li konn mete nou nan kouri, paske n ap di pawòl nou pa t menm, kòmsi pawòl yo manke koyeran, e lè konsa yo met moun nan nan kous, nou met tèt nou nan kous avèk imigrasyon. Si se demann pou azil politik w ap fè, gentan gen pyès ou, e kòmsi m ta di w rapò lapolis, kòmsi m ta di w tout bagay sa yo sou men pou ka gen lè yo mande w prèv ou ka bay prèv. Si se refijye imanitè, m pa konnen, kòmsi si w te nan peyi Brezil oubyen Chili, paske yo pral mande w sa, ok, si w t ap chache refij, bon w te rive la, sa k fè w pa t rete, ou ka toujou di moun yo ke w te rive kote sa, ou pa t pale lang nan, ou pa t jwenn papye, se anba tab ou t ap travay, epi ou pa pale lang nan, ou t ap sibi diskriminasyon, ou t ap chache yon kote ki fè pi fre, kòmsi ou t ap chache yon kote ki plizoumwen alèz, se sa k fè w fè ba tout wout sa yo, jiskaske w rive la. Ou konprann? Paske lè w rive w ap di, bon, ajan, avoka, a Kanada yon peyi m te toujou renmen viv, bagay konsa, li pa konvenkan. Fò w vin avèk prèv ki plizoumwen konvenkan pou montre moun yo ke ou bezwen azil tout bon. Swa li imanitè, swa li, m pa konn kisa li ye, men vin a yon prèv, vin kòmsi gentan fè bouch nou, fè done yo, kòmsi met tout done yo an plas depi avan nou ale pou n fè istwa nou, pou lè n rive, depi sou fwontyè la ou gentan konn tout sa w pral di. Oh, m manke ale san m pa di nou abòne a chanèl la e like paj la, m ap tann comment yo. Sa n renmen, sa n pa renmen, kesyon yo, e konsa tou n ap jwenn plis bagay pou nou pale, pou m ka vin ak plis videyo pou nou. Mèsi anpil.